manje. Se yon kesyon de souverènte. Kesyon sekirize yon teritwa, se yon kesyon de souverènte. E l'ONU, ki se òganizasyon mondyal, li poko riske, li poko retire souverènte l. Si yo retire l, si yo retire l, se pou yo di nou. Sa nou konnen, yo pa retire l, si yo pa retire l, sa vle di yo dwe trete avèk nou, an patnè egal, yo dwe trete avèk nou. Paske, chak fwa Lèzetazini bezwen yon vòt, ke se l'OEA, ke se nan Nasyonzini, li apiye sou Ayiti. Se paske l konnen vòt Ayiti a sinifikatif. Ebyen, maten an, ki se 13 septanm, nou envite pèp ayisyen an, òganizasyon k ap defann dwa, òganizasyon k bezwen sekirite anndan peyi a, òganizasyon k ap batay kont sa yo rele lenjerans entènasyonal, òganizasyon ki gen enkyetid pa rapò a swadizan vòt Konsèy Sekirite Loni pral fè demen e pral fè le 15 sou Ayiti a, nou menm pou nou pa rete bwa kwaze, pou yo pa di nou pat di anyen fas a danje sa ki sou tèt peyi a, nou envite laprès, nou envite popilasyon nan yon rasanbleman k ap fini, n ap rasanble sou plas Bwaye Petyonvil, jedi k ap 14 septanm nan. Fanm, etidyan, konbatan, ti machann, moun k ap kouri anba men bandi gang ame ke gouvènman avèk entènasyonal la mete pou yo kapab mete peyi a nan yon sitiyasyon envivab, pou bay chè, pou bay matyè a sekretè jeneral Nasyonzini an pou l al prezante devan Konsèy Sekirite Loni an, pou montre konsèy, pou sansibilize manm ki regwoupe anndan Konsèy Sekirite Loni an, pou yo kapab vote pou Kenyen yo vin la. Nou menm ki kwè, ki konprann, ki analize danje ki genyen nan vòt sa a, nou ap rasanble devan sou plas Sen Bwaye, Petyonvil, pou nou mache, pou n al Jivena devan BINUH. N ap devan BINUH 14, n ap devan BINUH 15 septanm. Objektif lan, se pou nou denonse pwojè, demach, met ansanm, planifikasyon k ap fèt pou yo kokokte, pou yo òganize, pou yo fabrike sou teritwa ayisyen an yon jenosid. E nan demach Nasyonzini an, nan demach Le Canada, la France, Lèzetazini, yo di fòs miltinasyonal sa k ap vin la se yon fòs k ap vini hors de onusienne. Sa vle di ki p ap, k ap echape de tout kontwòl sekirite nan Konsèy de sekirite a, k ap echape de kontwòl Nasyonzini, men k ap vin la tankou yon grenn zen. Yo di! Se pa li k ap vini tankou grenn zen, yo di. Paske se madam Simpson, ansyen anbasadris Dèzetazini ki te ann Ayiti, ameriken, ki ale o Kenya, k al fè presyon sou gouvènman kenyen an pou l di, ofri tèt li kòm moun k ap vin pran, k ap pran tèt fòs miltinasyonal. Ki danje k gen nan sa, mesye dam? Laprès pale, près ekri, près televize, medya anliy, lèzoditè, oditris. YouTube, Facebook, nou menm k ap gen pou n tande konferans sa a, m vle nou konprann sans demach mwen an. Mwen vle nou konprann santi nati, rezon fondadmantal ki fè nou konteste demach Konsèy Sekirite Loni an, demach Loni an, demach Etazini, Kanada, Lafrans lan. Ki sa l ye? 1. Le 27 juillet 2023, le Canada, la France, le Canada, les États-Unis d'Amérique, yo mete yon nòt deyò pou yo mande tout resòtisan ke yo genyen, pou yo pa ale ni ni pou resòtisan kanadyen pa al Kenya, pou resòtisan Etazini, Ameriken yo, pou yo pa al Kenya. Kisa ki motif, nou ka al gade motif ki fè yo pran yon tèl inisyativ. 1, Yo di o Kenya genyen vòl, vyòl an seri, trafik dògàn, kidnaping, anlèvman. E yo mansyone nan peyi sa a kiyès k ap fè kidnaping nan, kiyès k ap fè vyòl yo, kiyès k ap fè anlèvman yo, se polis kenyen yo, se sòlda kenyen yo k ap fè kidnaping paske leta kenyen an, ekonomi Kenya tèlman fèb, li pa ka peye sòlda yo. Sòlda yo oblije lage yo nan fè anlèvman, kidnaping, trafik dògàn pou yo siviv. Yo pale de teworis. Kote genyen nan menm sòlda ke yo genyen yo ki nan teworis ke gouvènman pa ka kontwole. Yo pale de Ebola. Nan Ebola, Ebola li 4 fwa pi danjre. Li 50 fwa pi danjre.